There are 12 vowels in the Haitian Creole alphabet, which are A, An, E, È, En, I, O, Ò, On, Ou, Un, Ui. We are going to learn about the Haitian Creole vowel En. Yon lendi maten, manman Youpi wè Youpi chita poukont li nan yon ti kwen. Èske ou byen? Èske ou chagren? Kisa ou bezwen? Manman Youpi te vle konnen. Youpi reponn, Non, mwen pa gen anyen. Manman Youpi bay Youpi men li e li di, Mwen gen yon kote nou ka ale k ap fè kè ou kontan. Figi Youpi chanje toudenkou e yo pati ale lwen. Lè yo rive, Youpi wè yon gwo teren ak anpil jwèt. Youpi anbrase manman li e li kouri al jwenn Sonson sou teren an. Yo jwe jiska fen jounen an. Lè li rive lakay li, li di manman l mèsi paske li pran swen li. Kounye a, annou gade sa ou te aprann de ti istwa sa a. Ak ki moun Youpi te chita? Youpi te chita poukont li. Ki bò manman Youpi te mennen li? Manman Youpi te mennen li sou yon gwo teren. Ki moun Youpi ak manman l te jwenn sou teren an? Youpi ak manman li te jwenn Sonson sou teren an. Kisa Youpi te di manman li lè li rive lakay li? Youpi te di manman li mèsi paske li te pran swen li. Waw, bravo!